Baw, baw, salut, bonswa, kòman nou ye mezanmi? M konnen nou konnen non pa m deja, se Maestro Eugène, reyalizatè pa nou an. Mezanmi, gen yon zozo epizòd ki pral soti la sou staff Vizyonè, Lanmou e Blesi. Ou menm ki poko abòne, kouri al abòne avèk chanèl la, anpi tou pou ka jwenn tout bèl bagay. Nou pral wè staff la ki pral reprezante la, mezanmi, byen swiv avèk nou. Ey, ey, mezanmi, men ni, se sa nou t ap tann nan, sa se staff Vizyonè, mezanmi, ki nan yon bèl ti rankont la, se bèl plezi k ap pase. Nou pral, nou konnen pa lòt moun deja, se reyalizatè Don Eugène ki an dèyè kamera. Mezanmi, nou pral wè kijan staff la pral reprezante l nan ti bèl ti rankont sa. Nou pral kòmanse. Baw! Salut le monde, nou konn sa deja, yon bagay konsa li ye, n ap fonksyone pa bò isit nan Brezil. Konn sa m la, non pa m se Diverginel Vens, non atis mwen se Nello. M la avè nou. Aww mezanmi nou deja wèl deja, atis la byen pase, nou prale pou nou pran lòt grann atis ki vrèman mechan la. Prezans staff Vizyonè. Sa se atis nou Baby Love soti nan Kwadèboukè. Ebyen kisa map di nou mezanmi tout le mond antye ale sipòte nou avèk chanèl staff Vizyonè like paj la kòmante pataje videyo a epi tou abòne pral gen bagay. Mezanmi motivasyon an kou motivasyon an kou nap pran fanm nan an dènye mezanmi nap pase nap pran grenn atis nou la mezanmi ki byen poste kote nou an la. Mezanmi sa kap fèt ah nou konnen depi nou wè figi sa deja li pa lòt ke Joe sa se atis pa nou an moun nap tann nan nap tann nou sou paj la deja li pa lòt ke Staff Vizyonè ale abòne nou ba nou like e an menm tan tou ede nou pataje Baw! Wap ede nou avanse toujou. Baw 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 Boul atis nou boul atis nou an ale bat nou sa gen sa gen nan kay la sa gen nan Staff Vizyonè menm. Baw! Staff Vizyonè reyini avèk Sen Mak tout tan. Nou la se Mercius Mackenson, non atis la se Maestro Mesaj. Nou atè a la e pral gen bagay. M swete nou abòne avèk chanèl la, like, kòmante epi pral gen bagay. Mezanmi baw! Mezanmi nap kòmanse nap pwolonje nap pwolonje gen bagay mezanmi mi ti lòm nan. Yes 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 se li ye. Nou se Staff Vizyonè. Mwen non pa m se Herbens Saturny, non atis la se Benz. Alò nap di tout moun like, pataje. Epi se nou liye ap gen bagay. Yes yes. Gen bagay. Pataje moun Mariani moun tout kote. Moun tout kote pataje paske pral gen bagay. Sa vle di atis la ou motive pou tout bagay. Gran bagay. Tèt chaje. Nou vire sou yon boul atis nou genyen la mezanmi atis la ap degaje l pou l koupe pizza. Gen bagay gen bagay. Danje! Atis konsolasyon. E bon nonm ki se prezan Depierre mezanmi nou konn sa l ye deja depi nou wè je sa. Kouri al abòne epi pataje video yo epi Estap Vizyonè ap pote bon bagay pou nou se raketè nou kap ravaje epi lòt. Men vrè bagay mezanmi men atis nou an. Ah kon ap manje yon ti pizza men. Tèt chaje atis la. Mezanmi map mande nou ke al abòne avèk chanèl la paske nou bezwen èd nou nou bezwen sipò nou tousa non pam se Ricky J moun Mibalè m konte sou nou lemond antye nou la wi baww. Mezanmi banm banm moutre nou tout atis yo nou gen yon jèn fanm nan mitan nou la nou wè yon pil gason anpi tou san mesye leve men nou pou tout moun wè nou la mezanmi nou pral reprezante nou yon bèl fanm nou gen ki nan staff vizyonè mezanmi ki se tèt vizyonè moun di w ki se tout vizyonè staff vizyonè men ni wè wè li gentan li gentan yayayayay anben ann al atis la di sa t nan kè w pou staff la. Se zanmi pa nou Nandline, nou gentan konn non atis la deja se Nelly li ye tonton pa gen lòt. Map mande nou pou nou sipòte m avèk yon like, abòne epi pataje chanèl la. Epi m konte sou nou deja. E nap fon ti manje la, nap travay di pou nou pou nou ka pote de epizòd trè enteresan. Epi nou la si w renmen Nelly pataje l fè l mache. Aktris lan m gen yon kesyon m ta renmen poze w. Èske ou nan tout gason sa yo la èske ou santi w vrèman fyè ou santi w vrèman kourajez pou w fè travay la jan nou bezwen l nan? Yeah paske mesye yo la yo y ap travay di pou yo pote bon travay pou chanèl la. Yo vrèman enteresan epi mwen m satisfè yo banm valè antanke sè mwen ki fòm. Ok atis mwen gen yon lòt grenn pawòl m ta renmen di w èske avèk ou menm de sa w fè nan staff vizyonè èske ou espere ke nan yon lòt prezantasyon ankò oswa nan yon lòt bèl live nou ta oswa de sa staff la de sa fanatik yo ap tann de nou fan nou yo ap tann de nou èske ou pral moutre nou yon kapasite de anplis pou yon lòt pou nou jwenn lòt plis fi anndan staff vizyonè? Yeah paske ou konnen li pa fasil pou nou jwenn fi paske moun yo ap travay e tan vrèman difisil fòk moun nan motive anpil mwen menm paske m motive paske m vle travay se poutèt sa travay. toujou pre tout tan lekòl, m toujou la pou m prezante Staff Vizyonè. Ok, anpil dan. Ah, mesye, fè mwen, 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 fè mwen. Vizyonè ap di nou ale abòne ak chanèl la. Epi. Epi, baw!